Mwen se yon Ayisyen e mwen marye avèk bèl ti bebe sa. Bèl ti demwazèl sa la. Ok? Donk, n ap reponn kesyon sa nou poze lan semèn nan. Kijan relasyon nou ye avèk fanmi pa m e kijan relasyon nou ye avèk fanmi pa l? Nou p ap kenbe w twò lontan. Donk, fanmi pa m renmen l anpil, yo wè l tankou pitit fi yo, yo aprann li kreyòl, yo montre l manje, yo pale avè l, yo kòmsi prezante l kilti ayisyèn nan tèlman byen ke li renmen kilti lan, li renmen fanmi an tou. Donk, relasyon li gen avèk fanmi m, bèl bagay nèt, m pa t ap janm ka priye pou yon meyè relasyon pou l te ka genyen avèk yo. Li pale avèk manman m nan telefòn, li pale ak papa m nan telefòn, l ap ekri avèk papa m an kreyòl, an anglè, fransè, li pale avèk yo tout. Donk, pa gen pwoblèm la ditou. Kounye a, bebe, kijan relasyon an ye avèk fanmi pa w? Kijan yo ye? Oh, yo renmen Chris anpil. Yo renmen wè Chris. Yo di li bo gason anpil e ke mwen genyen yon bon mari. Yeah, ok, bravo, bravo, bravo. Donk, m antann mwen byen avèk fanmi l tou, m antann mwen byen avèk frè l, avèk papa l, manman l, yo renmen m anpil. Epi gen anpil ekspresyon ke m ap montre yo tou an kreyòl, e de bagay y ap di. Manman l te aprann di mèsi resaman. Epi manman m te montre l pale kèk ti mo an kreyòl tou. Donk, relasyon an trè byen. Tout bagay anfòm, gras a Dye. Donk, mwen kontan ke Bondye fè ke tout bagay byen pase. Ou konprann? Donk, mèsi anpil dèske n gade. Nou te fè videyo sa rapid pou n te ka reponn kesyon nou an. Si nou gen plis kesyon, lage yo anba epi n ap ka reponn yo, ok? Donk, n ale! N ale! Bye bye!